Hello, hello! Byenvini yon lòt fwa sou platfòm sa pou yon nouvo epizòd. Epizòd sa yo disponib gras ak konpayi Gaffin Apartment SRL nan lide pou akonpanye moun ki vle ak moun ki deja ap rantre plat. Yo espesyalize yo nan zafè jesyon, kreyasyon ak kapasitasyon pou biznis. Yo ofri bon jan solisyon avèk metòd ki pi bon pou ou oubyen pou konpayi w la, pandan yo respekte politik ak filozofi yo deja etabli. Mwen vle, mwen vle, mwen vle. Se mo e se fraz anpil moun itilize. Mwen vle gen machin, mwen vle gen kay, mwen vle pati, mwen vle fin lekòl, mwen vle fè yon biznis. Men, kòman vle sa pral reyalize si se sèlman vle ou vle? Lè m t ap fè segond, m te gen chans li yon liv ki te di, Faire et souhaiter faire sont deux choses différentes. Men kounye a, ou swete oubyen ou vle fè? Ou swete posede yon bagay oubyen ou vle gen bagay la? Vle genyen se yonn. Men kounye a la, kisa w vle fè? Kisa w prèt pou fè pou w kapab genyen? Pwovèb la di, Pa gen Kanaan san dezè. Malgre sa, anpil moun k ap repete fraz pa gen Kanaan san dezè sa yo, yo stil toujou menm kote a. Yo kanpe menm kote a. Pafwa m poze tèt mwen kesyon, èske se Kanaan an k ap vin jwenn yo ou èske yo vle bati kay nan dezè a? Men, se yon repons m panse m p ap janm genyen. Poutèt sa, jodi a, m fè bòdkas sa a pou m kapab poze w kesyon an. Konbyen tan w genyen nan kwen kote w kanpe a, tankou yon vye mòp, w ap swete tann yon moun vin pran w pou yo pase w atè? Konbyen tan w genyen nan kwen kote w ye a, tankou yon vye bokit ap resevwa pousyè, ou sèlman ap tann pou yon moun vin pran w pou mete dlo ladan w? Avanse, avanse! Paske ou pa yon pye bwa, e menm yon pye bwa, depi l pa bay fwi, y ap koupe l. Men kounye a, kisa w vle fè pou tèt ou? Byen si, se gran kesyon sa w ta dwe poze tèt ou. Kisa w vle fè pou tèt ou? Kisa w vle fè? Paske chak jou, chak ane, se laj k ap monte sou ou. E zanmi w yo ap avanse. Menm moun ou pa vle wè yo, yo gon bagay y ap fè. E le pire, ou rayi yo paske yo konvèti tèt yo an moun ou swete ye a, an moun ou vle ye a. Men se pa yo pou rayi. Se ta dwe tèt ou pou ta rayi wi. Men jodi a m pa pral di w pou rayi tèt ou. Ou konn poukisa? Paske ou se yon viktim de tèt ou ankò. Ou pa ta dwe kontinye rayi tèt ou. Non. Omwen, ou ta dwe fè yon envantè pou gade ki resous ke w genyen, ki talan ke w genyen. Lè m ap pale de resous ou genyen yo, tann mwen, tann mwen, tann mwen. M p ap pale de ki diplòm ou genyen kole nan mi lakay ou non. Ou ka toujou kite yo, paske yo fè mi bèl, yo fè kay la bèl. Men, sa m vle a, se pa ki diplòm ou genyen nan mi lakay ou. Se pa sèlman kisa w te etidye nan inivèsite a. Men se kisa w konn fè. Kisa w konn fè pou tout sa w vle yo reyalize. W ap tann yon fanmi ki rele w ki di w fè w kado? Oubyen w ap tann pou gen nan loto? Ou pa menm konn jwe bòlèt menm. Kòman w ap fè genyen? On moun ap fè w kado on fich? Non! Lamann pa tonbe ankò. Tout sa w dwe genyen, gon pa pou fè. E m pral montre w. Menm nan tan lontan, pou Moyiz te fann lanmè wouj, li te gon bagay li te fè. Li te gon baton nan men l e l te leve baton an. E ou menm, kisa w gen nan men w? Sispann vle, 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 vle. Kòmanse pa fè. Ban m di w, ane a fèk kòmanse. Gen 11 mwa e demi ki rete paske nou poko two two lwen nan mwa janvye a. Gon pakèt bagay ou ka fè. E si jiska prezan ou pa ka fikse sa w ka, sa w vle fè a, M ofri w pou avanse, m ofri w pou kòmanse tante. Gon metòd lè m te lekòl ki lè pwofesè yo konn pa ka jwenn rezilta yo byen, yo konn rele l metòd tatonman. Sa w panse si w ta itilize metòd tatonman pou avanse nan lavi w? Wi. Sa w panse si w ta itilize metòd tatonman pou w wè nan kisa w pi bon? Kòmanse pa envesti petit kantite. Kòmanse pa fè yon etid di mache plizoumwen lejè. Poukisa? Pou kapab, avan w envesti gwo kòb, pou w dekouvri vrèman ak moun ou pral vann yo ki bezwen yo. Sonje m di w, biznis ou anvi mete sou pye a, li pral egziste pou l solisyone yon pwoblèm ke yon moun genyen. Mwen kwè ke nan anviwònman w, gon pakèt pwoblèm ou idantifye. Ou petèt gen bagay ke w ta dwe solisyone, men w poko janm idantifye yo. Sa w panse si w kòmanse pa mache avèk yon ti kaye e mande moun ki pwòch ou yo, mande fanmi w yo, mande zanmi w yo, menm mande menm moun ou pa rekonèt ki rete nan zòn bò lakay ou a? Kisa yo ta renmen genyen nan zòn nan? Ki nouvo biznis yo ta renmen gen nan zòn nan? Epi w ap rann ou kont, gon pakèt bagay ke w kapab ofri wi. E gen bagay ou kapab ofri san w pa menm gen lajan menm, san w pa menm envesti anyen, sèlman w ap itilize abilite w yo, eksperyans ou yo pou ede moun. M envite w avanse ma chérie. M envite w avanse chéri cœur. M envite w avanse ou menm jèn jan, ou menm jèn fi ki poko janm ka pran desizyon. M envite w avanse. Sispann swete, sispann anvi, anvi, anvi. Se moman pou leve, pou bay dèyè w de tap, retire pousyè, bat pye w, souke kò w kote w ye a pou avanse. Paske 2021 an, li vini pou tout bon. E se menm jan ak nan syèl li ye. Se aktif yo, se moun ki pi vanyan yo k ap rantre nan pòt reyisit la. Ou pa ta renmen rantre? Ebyen sa w ap tann? Leve kò w, souke kò w pou w kapab rantre. Paske 2021 an, li vini pou tout moun. E w konnen, yon egzanp mwen renmen pran depi lè ane a kòmanse a, 2021 an, se tankou yon lopital li ye. Tout fi ansent ki vini akouche anndan l, tout bebe yo gen menm opòtinite. Kounya, se lè ou fè wout ou kite lopital la, se lè w pran wout pou al lakay ou, se lè sa desten nou chanje paske wout nou yo chanje. Jiskaprezan, tout biznis gen menm opòtinite sou mache a. Toutotan w poko kòmanse a, ou gen menm opòtinite pou w genyen menm jan avèk lòt moun yo. Menm jan tou, ou gen opòtinite pou w pèdi. Men m pa kwè ou pral panse a pèdi a. Pa rale move bagay sou. Ann panse ak bon bagay, ann panse ak genyen, ann panse ak siksè, epi konsa, w ap rann ou kont. Kote fè yon pakèt tan ou t ap gaspiye enèji w nan bagay ki pa t ap menm pote rezilta pou ou. Kòmanse pa pran desizyon, avanse. Epi on lè, ou va rankontre ansanm avè m, ou va di m, Sè Angeline, ou te gen rezon. Mèsi. Paske ou pral dekole kò kote w ye a. Ou pral soti nan zòn de konfò w la. E ou pral pran desizyon pou chanje lavi w apre w fin tande epizòd la. Pa bliye ke m renmen w anpil e m trè trè preokipe pou reyisit ou. Si w te renmen epizòd sa, tanpri pataje l avèk zanmi w, fanmi w, epi pa bliye pou kite yon kòmantè pou di nou sa w panse de epizòd sa. Konsa tou, si w ta genyen dout, ou ta bezwen nou ede w nan kesyon biznis ak devlopman pèsonèl, ekri nou, pa ezite. Non mwen se Sergeline Pierre Edmond, lisansye nan administrasyon, mastè nan jesyon dè resous imèn, spesyalis nan coaching de devlopman ak pwogramasyon newolengwistik. A la pwochèn pou yon lòt epizòd.